Finalman, mwen wè se polis nan Nò yo k ap travay. Paske se pa pou dat bandi ap fè lapli rele bon tan nan Pòtoprens, ou pa janm tande kote lapolis swadizan fin nan yon baz oubyen tou degèpi baz sa a. Men imedyatman yon vòlè, yon bandi, nenpòt sa w ta ye a, depi w pa nan bon bò pozitif lan, depi se Latibonit ou rantre oubyen tou ou antre nan Nò, se sur ke ou bout nan misyon w. M ap remèsye tout polisye ki Okap, tout polisye ki nan zòn Nò a, paske nèg sa yo ap fè yon gwo travay, anpil respè ti mesye. Polisye Latibonit yo, anpil respè tou mesye, paske m santi se nou menm k ap fè travay la, m santi se nou menm ki pa nan paspouki. Men, majorite kan Pòtoprens lan se yon pakèt vòlè nèg sa yo ye, e paske finalman nèg sa yo konplis nan kraze peyi a, polisye yo, nèg sa yo konplis nan kraze peyi a. Paske nan Nò, nèg yo toujou pran leswen pou yo metrize bandi epi byen rapid arete l, fè bandi a al peye konsekans li. Men nan lakou Pòtoprens, m kapab di menm si yon ti bebe 10 an te bandi, l ap fè kont tann anvan pou yo ta rive met men sou li. E lè yo resi met men sou li, se si ke se nèg Latibonit oubyen nèg nan Nò. Respè anpil pou nou mesye. Nan lakou Okap, yo pran yon dilè dwòg, yon nèg k ap pase kokayin, yon nèg k ap pase bagay ki pa legal nan peyi a. Yo arive mete lapat sou misye. Non misye se Edison, Edison Etienne. E jodi an la misye anba men lapolis. Se yon gwo bagay ki fèt. E anpil respè ankò ti mesye nan Nò yo paske se nou k ap fè yon gwo tonton bout travay nan domèn sa ke nou ye a. E m ap mande Bondye pou l pwoteje nou, pou nou kontinye misyon nou. E konsa yon jou, lòt jenerasyon k ap vini ava fyè de nou mesye. Respè ti mesye. E m ap envite w gade videyo sa a pou konnen kòman tout bagay te fèt e ou pral gen chans tou tande kèk temwen ki te ki asiste arestasyon Edison Etienne e konsa w a ka plis konprann istwa sa. Ann tande ansanm. BLTS, Brigad Lit Kont Trafik Stipefyan, ansanm ak dcpj nan Direksyon Depatmantal Nò mete anba kòd Edison Etienne. Anba kòd. Nan dat 3 jiyè 2022 a pou trafik stipefyan. Anba kòd. Ajan BLTS yo mennen operasyon sa a nan lokalite Lafòsèt, yon komin nan Kap Ayisyen. Prezime trafikan an te an posesyon yon kantite 12,5 kilo mariwana. Ke yo te jwenn nan fouy ki t ap fèt lakay li. Lè yo t ap poze l kesyon, li te enfòme lapolis ke l gen yon plantasyon mariwana nan zòn Sen Rafayèl. Yo te depeche touswit yon ekip pou al detwi chan sa a si toutfwa li te egziste vrèman. Se aprè anpil pale, Edison Etienne avwe ke plantasyon sa a se pito nan zòn Katye Moren, yon komin nan Limonad. Ansanm ak jij de pè nan tribinal premyè enstans katye Moren an, yo te vizite plizyè chan ki te plante ak pwodwi nan divès lakou. Yo menm fè kilti a, rache, fè sèch, nou ka menm di ke se prensipal pwodiksyon yo fè nan zòn nan paske se sa sèlman nou jwenn nan tout lakou. Ajan BLTS yo te rache tout plantasyon yo voye nan dife. Yon pwosè vèbal kòsta te drese nan sikonstans lan. Lapolis nasyonal ap rete sou gad li pou konbat tout kalite fòm banditis ka pran nan tout depatman yo. Finalman, mwen panse ou sot tande e ou tande byen kisa k sot di yo la. Jèn gason sa anba kòd paske li t ap pase dwòg, li t ap fè dilè dwòg, se sa l fè kòm biznis. Ti mesye, se jèn nou ye, peyi a se peyi pa nou, men poukisa n ap kraze l ti mesye? Valè lòt travay ki gen ki pi pwòp nou ka fè. Poukisa nou pa fè kòb la pwòp ti mesye? E antouka, bravo lapolis, paske se nou k ap fè yon travay serye. Bravo ti mesye, e m swete, m swete nèg Pòtoprens sa yo, vye polisye vòlè Pòtoprens sa yo pa vin, pa vin enfliyanse nou mesye. pou n fè nou dewoute jan yo gate Pòtoprens lan pou yo pa gate lòt vil konsa. M swete Ayiti se pa nou. Ou mèt tande jan n te ka ye, bann nan gate men w ap jwenn kèk grenn moun ki rete fidèl avèk li mesye. Mwen renmen jan nou renmen Ayiti a. Se nouvèl sa nou te pote pou nou. Nou pap twò rete, m panse n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Pa bliye kite avi pa w nan kòmantè a di sa w panse, paske Ayiti se peyi pa w, m konnen w renmen l anpil. Bagay yo grav, men pa rete konsa. E degaje fristrasyon nan kòmantè a, di sa w panse. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou w ka jwenn plis videyo. Kounye a nou rantre nan politik, ou pral jwenn tout videyo ki fè aktyalite politik e konsa wa rete konekte avè nou. Lè gon bagay ki fèk pase, se sou chanèl sa wap fèk jwenn li. Mèsi anpil, m renmen nou, non pa m se Andy Genial, nap ri ankò pou yon lòt videyo.